Kòman nou ye zanmi m yo? E nan videyo sa nou prale kreye yon son pou worship sou MODX. Ok, nou prale byen rapid pou videyo a li pa twò long. Dabò w ale nan kategori, ou pral chwazi premye son ou pral itilize pou fè son w pral fè a. Paske se plizyè son nou pral met ansanm pou nou ka gen yon son worship. Ok, premye son an se, m pa konseye w lè w ap chwazi, ou pral chwazi yon son pyano, m pa konseye w pou chwazi de premye son yo, ki tou sou li yo. Chache yon lòt son. E n ap chwazi sa. M renmen jan son sa ye, li dous, li sèk. Wè. M renmen l. E si ou menm gen bagay ou bezwen chanje ladan l, ou ka al nan pati miksaj la. Si w poko konn sa tèm yo sinifye tankou e pa egzanp tone, release, reverb, si w poko konn konprann tèm sa yo, nou ka fè yon videyo sou li pou n eksplike w kòman pou w mikse son yo e chak efè kisa yo vle di lè w wè attack, reverb ki vrèman enpòtan, kisa yo vle di. N a gentan fè yon videyo sou sa. An nou kòmanse avèk premye son nou ki se son sa ki se CFX Pap Studio Grain. Ou kapab kòmanse ansanm avèk li. E wè. Ou fin seleksyone son an, peze Enter. La ou gen yon sèl son ki parèt. Apre sa, kisa ou pral fè? Ou pral seleksyone dezyèm son an, ou al nan pati plis la, ou peze plis. Epi tou, ou pral seleksyone yon dezyèm son. Nou pral chwazi yon ti son, swa yon ti son pad pou n mete nan background nan. W ap mete back. W ap ekri back. W al nan barre de recherche piano a, ou ekri back. Epi tou, yo ba w plizyè son la, background. Ban m gade sa m wè. Ok, gen youn ki rele warm back, W-A-R M epi back. W ap pran li. Sa se pou regle volim son yo. Sa se pou premye son, dezyèm son, twazyèm son, katriyèm son. Si gen 5 son, m ap eksplike w kòman pou itilize sa yo pou regle senkyèm son an. Men 4 sa yo pou 4 premye son yo. Ou wè la, m desann tout, pa gen okenn ki jwe. Lè m monte premye a, premye son an jwe, lè m monte sa, sa vle di sa la, pa egzanp, w ap jwe la, si w vle son pad la, si w vle desann li, si w vle monte l, depandaman de ou. Men kòm se son an n ap fè, lè w fin fè son an, ou fin anrejistre l, w ap still kapab regle l pandan w ap jwe. Li p ap tou rete jan w anrejistre l la, e pa konsa sèlman l ap ka rete. Si w vle modifye l pandan w ap jwe, ou kapab. Ou p ap monte pad la twò wo. Ok, nou pral ajoute yon dezyèm son ki se pral yon son, yon ti son pike. Yon ti son pike, nou pral chwazi, e ou peze Enter. La m gen 2 son. M pral chwazi yon ti son pike. Pou w jwenn nou, ou pral nan pati keyboard. E lè w fin antre sou keyboard, ou prale sou, w ap ekri klasik. Nan barre de recherche la, w ap ekri klasik. Klasik. W ap wè youn ki make, talè. Ok, n ap pran son sa. Son sa se Classic 80s DX7 EP. Classic, ok, w ap chwazi l. Classic 8 0 epi e majiskil S, wè. Classic 8 0 S D X epi 7 EP. W ap peze Enter. Ok, epi tou, sa se twazyèm son an, n ap regle l. Pad la twò ba. Ok. Nou pral bezwen yon dènye son. Nou pral bezwen yon dènye son. Nou pral ajoute yon string. W ap antre sou plis la. Epi w al nan barre de recherche la, w ap make analog. A-N-A-L-O-G, analog. Epi w ap wè yon son, men ni, analog, se son sa m te bezwen an, analog. Son sa, wè. pran son sa. W ap peze Enter. La ou gen 4 son yo, ou pral regle yo an fonksyon de jan w vle sonnen. Ok, la nou gon son pou jwe worship. Wè. Yeshua. Oh, m pa konn chante. Wè la, ou gon bon ti son pou jwe worship. M panse m gentan fini tou. M kwè ou raple non, ou raple w de non tout son m chwazi yo, de kisa m fè. Kounye a, se kòman pou anrejistre l. M manke bliye, pou anrejistre l, ou fin fè son w, ou regle l. Asire w ke ou byen ranje tout bagay, byen ke aprè w ap toujou ka modifye yo pandan w ap jwe. Pou anrejistre l, w al nan Store, kote k make Store la, ou peze l. Epi tou, w ap wè Store has a new performance, ou peze plis la. Epi si w ap chanje non an, chanje l, kòm m te ka rele sa la, m rele l Worship, m p ap rele l Worship, m gen lòt non konsa. M rele l Tuto, m rele l Tuto. Epi w peze Done. Epi w fini tou wi. Ou fini. Kounye a lè w bezwen son w, ou annik al nan kategori epi w ekri l. Tuto. Apa tuto, men son an. Ou wè m ka, malgre m fin anrejistre l, m still ka modifye l, wè. Ou toujou ka modifye l, ok. Kounye a la, si w vle al ajoute l nan favori, ou ka al mete l, si w vle al mete l nan live set, ou ka al mete l. Donk, mwen montre w kòman. Si w poko twò konn kibòd ou byen, ou kapab fè yon son worship. Se yon bèl ti son, byen ke l te ka mye, men m fè yon ti son bazik pou ou, yon fason pou ka kòmanse. Ok, mwen te kontan pataje videyo an sa ansanm avèk ou. E pa bliye, mwen di ou si w ta renmen konn kòman pou mikse son yo, e ou ta renmen konn sa efè yo vle di, wè lè w wè low, lè w wè EQ, high, mid, release, si w ta renmen konn sa yo vle di, ki efè yo fè sou son an, w a fè nou konnen. Si w enterese fè nou konnen, n ap fè yon videyo sou sa pou ou. Pa bliye like videyo a, abòne, nou gen anpil lòt videyo nou gen pou nou pote pou ou pou ki ede ou amelyore w nan piyano, men san son, ou te mèt ka jwe, ou p ap byen jwe. Donk, al enjoy son ou e n a wè nan yon pwochèn videyo.